fache ou fache la a? Ou pa konn lè nèg fache? Lè m fache, m konn met on panye dlo nan solèy, epi lè m retounen, dlo a fè graten nan panye a wi. A, ou poko janm fache. Mwen menm lè m fache, m konn pran kannòt m al nan lanmè a pou m wè èske lanmè Ayiti a gen plis dlo ke lanmè Boston an wi. A, ou pa konn fache la? M konn soti al achte on gode sik. Lè m vini, m chita m ap kontwole grenn sik yo nan gode a wi. Woy! M konn ap chèche telefòn mwen, epi m rele mennaj mwen sou telefòn mwen pou m mande l kot telefòn nan ye. Wè lè m fache, m konn ap gade syèl la epi m konn konbyen digo t fè l ble wi. A, ou poko janm di anyen la. Wè lè m fache mwen menm, fache, bon fache ou konnen an. M konn plante yon kwis pou li ban m yon babekyou. Woy, m konn fache, bon fache a! M konn pran mamit diri epi m kwit chak grenn diri a apa wi. Woy, wè lè m fache, m ale. M ale. Woy, se sèl ou menm ki konn fache? M ap swiv ou patnè. An, ou swiv mwen vre? Bon, m pral montre w kote m fache. Wè lè m fache, m konn dòmi a je m tou ouvè wi. A, ou poko janm fache. M konn ap gade fim, patnè m. Aktè a konn bay pwofesè a move kou, m fè l mande pwofesè a padon wi. Wè mwen menm lè m fache, m konn ap benyen m ap swe wi men. Ou poko janm fache. Wè mwen menm lè m fache, m konn pran solèy la, van, dlo, epi m mete yo ansanm, m bay Ayiti kouran 24 sou 24. Wè mwen menm lè m fache, m konn ap monte desann. A, ou poko janm fache. Lè m fache, m konn ap pale a moun, m gade l, m reponn li. A, mwen menm lè m fache, m konn rete ap pale a moun. A, ou poko janm fache toujou. Lòt jou m ap gade yon match, li fini 0 a 0, ekip ki 0 0 an fini. Wè mwen menm lè m fache, m ap gad match, se sa mwen menm. M konn pa fè gòl nan match la. Epi m rale l sot nan tele a, m fout tou mete l deyò nan match la. Ou poko janm fache toujou.